m di m dakò. Wi, pa t di non li ye. Yo mande m pa renmen sa w fè a. Kisa cheri? Moun yo mande w 20 dola, ou pa ba yo, yo grangou. Ah cheri, pa okipe moun sa yo tande. Anben ok, kòm ou di m sa la pwochèn fwa si m ta kwaze yo mande m 20 dola ankò m ap ba yo, m ap fè sa pou ou ok cheri. Men pa okipe moun sa yo, tout gen kòb, pa okipe yo tande. Aprè sa, kòman jounen lekòl la te ye pou ou? Li te byen, mwen m pa t fè devwa byen. Ou pa t fè devwa w byen? Anben ok cheri, m panse m pral travay avè w talè epi m panse m eseye w ban m bon rezilta ok cheri? Anben ok cheri, ann rantre non. Sa tonbe men. Bòs la, mwen poko ka tonbe non bòs la men, paske pou jan misye pa fasil men. Wi, menm lè jo men, linèt sa ou renmen an men, pou ou li ye men, sa k pase men? Kisa bòs la, shit, si m di w limyè a fè mal wè m fè pi gwo peche bòs la, sa vle di m chache misye nan tout kat kwen peyi an m pa ka wè l. Talè papa, sa k tonbe men? M pa ka konprann pawòl misye a men. Menm bagay la wi bòs la. Kòman menm bagay la men? Nou soti deyò a, nou an misyon nou chache misye nou pa wè l men nou kite de twou tè pou siveye. Sa gen madanm mwen pa di m kote n ap wè misye, men nou kote misye mwen. Pa di m kote non bòs la, si w ap fè li madanm mwen pou madanm mwen di nou kot misye rete epi pita n al dèyè l ba ou. E fi an fè nou ap mal jwe tou. Madanm ou men lendi an, men lendi an. Te sipoze nou te kay misye, misye fòk te vin dòmi kanmenm. Lady an pa di nou anyen, ou tou lage La nou nou resi gen rezon nou vre wi menn. E mwen k mal fè vre wi. Sa m ap fè, m ap rele ti manzè epi m ap redi nou tout bagay ankò. Men, sa nou di nou nou te pale m de yon toutè bagay sa yo, sa k pase? Wi, nou gen yon toutè menn. Yon toutè ta fonksyone pou nou menn. Sa vle di menm toutè a lage dèyè misye menm bay toutè a. Pa misye pa ka vin fè yon afè avèk moun papa. Men menm pou sa, wè lavi misye ou menm misye pa konnen. Wè misye. Sa fè 2 mwa li ap soufri nan lari a. Oh mesye. Oh chérie. Kote w chita konsa tout lè a? Sa w fè la? Èske misye konn lokal la la? Misye pa konn anyen menm. Men sa n ap fè, bòs la, depi yo fin ba nou misye epi nou met tèt nou. Sa vle di pou nèg pa vin gen pwoblèm. Sa vle di yo p ap kite okenn tras. Menm menm fin wè misye, misye 3 moun, misye 4 moun, tout. Se sa k tonbe mesye. Pi plis lòt la te ka genyen se sa k pral tonbe. Wè aprè emisyon sa, nou mèt tou pran ti bouzen tou ale bay paske lajan An menm tan, nou gon ti toutwèl nou pral deplimen an, m p ap ba w manti pita. Men pa gen pwoblèm, depi nou fin fè emisyon la epi vin pran kòb nou epi bay nou, se nòmal. Konte sou nou mesye. Pa gen pwoblèm sa. A ou pa ta repoze wè sa pa gen pwoblèm. Trayi lamou la. Plat! Whatever sa l te ye a. Te mande madanm ou. Yeah. Frè, ou menm si w trayi w ap pran bal non wi. Ebyen sa ta bon. Ou di konsa si m trayi l ap pran bal? M t ap di bouch mwen chape, m t ap di ou menm, m t ap di. Men. Wi. M t ap di. Cheve m sou pou manje m nan manje a m ap fann tèt ou. Ou ta panse m bliye w. Talè a m ap manje yon pen a m anba w vini ou kase moso la. M ap fè tout bal Nou pral twòp diskisyon menn. Nou pral kot toutè yo menn. Nou pral anèt yo menn. Sa va pase. Epi byen fèt nou pral swiv. Konnen wap panse a bagay 100 goud la toujou. Cheri, pa okipe moun sa yo tande, moun sa yo ka travay pou yo fè lajan ok, m konnen w fache se vre men ou pa bezwen nan fache pou moun sa yo, yo ka travay pou yo fè lajan tou. Koulè, banm di w yon ti bagay, lari a pa fasil, ou wè m gen 2 goud nan men m mwen menm, se pou m ka ede w, pou m voye w lekòl ok, avèk sa ou gen bezwen, m pa gen pou m bay moun nan lari, menm jan m gen 20 dola pou m te ba yo a, yo ka travay tou. Ok cheri, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou bagay sa ok cheri, ou pa bezwen nan panse avèk moun sa yo avèk 20 dola moun nan te mande m ok bee, m swete ou pa panse avèk bagay sa ok, ou pwomèt mwen sa? Dakò cheri. Kote la papa? Sa k pase? Ah, bagay yo vrèman di frèm. Sa k pase? Di m sa k tonbe menm. Ah, bagay m fè frèm, antanke kondisip mwen baz. Ou konnen nou fin lekòl ansanm menn. Gen bagay pou m ta di w menn, menm lè m te M konn sa, m konn sa, men a pa w fin anyen sa k pase, pa di m sa m panse a e sa menn, pase m manke tande sa w pral di m nan menn. Pandan m chita menn, bò lakay la avan yè menn. M gon patnè m ki vin kote m la menn yo. Li antre nan gang mwen. Pa pale fò men li antre nan gang mwen menn. Kaka. Te di fò m rantre nan gang nan tou, baz. Pa gen anyen pou m fè, pa gen lechwa, m fire tèt mwen, baz. E pa sa k fè m oblije m fire tèt mwen ladan l, menn. Men kisa w di m rantre la? Nan gang, menn, nan gang m oblije rantre. Se sa m pa t konn fè, menn, epi m pral oblije fè kounye a pou m viv. Mwen pa gen anyen, monchè. Ou wè pa gen anyen, menn. Ah, ou rantre nan gang? Men boulèt la m rantre nan gang. Leve cheri, leve antre nan chanm ou, tande bebe. Piga w bay tèt ou pwoblèm pou bagay sa, tande. Kounya la pou timoun nan vin bay tèt li pwoblèm pou yon moun ki mande w 20 dola. Li pa konn ki valè redi m redi non mwen menm. Lè m ap voye l lekòl, e pa fòk mwen gen kòb se chak moun ki kwaze m, m ba l 20, m ba l 20. Kòman m ap fè ede l li menm? Timoun nan pa konn pwoblèm ou non. Ouf! An kou nou antre nan gang. Tout bagay gentan fin konfime menn. Depi si Dye vle la frè m, e tout materyèl ki pral nan men m. Bon materyèl pral nan men w lan. Mwen panse se bagay jou sa pale misye. Misye se bagay di nou pa pale avè w la wi menn. Ou pa jou bagay la e kounya menn. Monchè papa mwen leve mouche mwen leve do si se pou san ou vin la m chita la wap vin di m ou rantre nan gang wap vin di m non monchè. Kisa wap fè m travay fè? Negatif monchè. Kisa pou m fè? Bon poukisa m chache yon bagay jwenn mwen li pi fasil mwen misye fè. Oh non se vre peyi a pa bon monchè peyi a pa bon se vre a avèk la fòk ka pran pasyans pa ka di e ou t gang nan ou wè menm Nan men lòt semèn nan pa an ou pa lòt solisyon. Nan men lòt semèn nan pa demele pou chache yon gwo met mouchwa ou bò pòch pou m wè sa k pral pase. Ah ah yo di m k ap mache pa moun pran nan lari a. E pa ou menm m panse ou ka gen kontak yo menm. Ou frekan papa. Non m pa frekan menm. Ou frekan anpil wi frè m. Monchè olye m ta di w. Kote w pral la? E kote w vin tou wi? Pou bagay ex mwen an. Bagay sa pap mache la wi, sak pase? Lap mache dat sa bebe, sak tonbe? M menm m vin pou m ta pral kote w paske w fon erè. Ki erè m fè cheri? Enfòmasyon ou pa ban mwen. Kote l baze, kote l bwè ti gwòg li, kote l fè tout bagay. Cheri te voye foto te mande m, m pat voye foto a ba ou? Avan sa m te di w, m pat di w èske w konn kot misye ye? Sa yon lòt reta ankò, yon lòt pwoblèm ankò wi. Ebyen ou k fè l wi. M pa di m pa ka sipòte bagay sa ankò. Èske m ka mande ti mesye yo ap pele machann foto men nan vye peyi sa menm? Fò konn kote l ye pou Ebyen sa w fè? kabann pou li. E ou k pou di m sa m ap fè wi. Respekte w, m gen respè pou ou. Gang ou antre a baz, wout sa se pou ou. A kondisyon wout sa se pou ou, wout sa se pou mwen. E kite m fè wout mwen. Pa swiv mwen ladan l. Pa swiv mwen ladan l ditou ditou. Monchè ou fè m pè w. On manman gang la. Ah konsa gade l. Pa ta ka pran moun vre non papa. Non m pa la frè. M ta swete lè w pase sou bon wout ou a mwen pral sove w tou. Toujou kenbe la. Mesye. Bagay la di vre mesye. Nèg la gwo zanmi m li menm li ka fè move chimen mwen menm m chwazi move chimen e tandiske pa gen anyen nan peyi a. E m gentan antann mwen la paske tout bagay pral nan menm, materyèl pral nan menm. E sak pral nan men lajan ameriken ki pral nan menm ankò menm. Se konbyen ou menm m ap rele nèg yo m di yo sa menm. M ap voye yo pou ou cheri. Wi. Pa gen pwoblèm non. Sa rive pou revanj la sèlman m parèt la. E sa sèlman cheri m te bezwen mwen menm e sa m vin regle m pa di w bagay sa ban m pwoblèm. Ale bebe, talè. M pap sot san w kò pase la avèk pye je w. Bòs lan misyon ke w ba nou fè a, li pa fasil. Epi eskize paske m te vin avèk misye m pa t gentan mete nou okouran. On nèg ke m kwaze ki pou ede m jere misyon an. Epi nèg ki rele James nan, misye genlè pa mache fasil nan katye a. Paske dat m ap mache katye a, m menm menm pèdi dòmi. M ap mache pa janm ka gen yon pap di non m te gentan di w misye pap ka fè misyon sa menn. Se bon, talè. Nèg sa yo e poul pou ba ou touye baz. Nèg sa yo, e kabrit yo konn al tiye nan mache a. Ou konnen al tiye kabrit la? Yo, ann ale menn. Yo, yo, mesye, sa k pase? Mesye, règ la ap ri. Yo, pa pran bay misyon panse nou ret avan pou sa non. Sa n ap gen bezwen pou n jere misyon an, mesye? Ann ale fè l. Mesye, ou konnen misyon an bezwen manch. Li bezwen manch, mesye. Bagay la pa ka fèt a de pye fèm konsa, monchè. Kout oswa long? A, kout, long, tout se manch, l ap bon. Depi w bay materyèl la. Depi w bay materyèl la, l ap bon. Ok, depi m bay manch lan, misyon ap regle. Ya, depi w bay manch lan, nenpòt kote ke nou angaje, nou ka defann tèt nou. Ok, mesye. Men nou pa ka kontre avè l tousuit non, papa. Dimanch a 9 è, mesye, m ap gen bezwen nou. Men misyon an pa fasil tou, non. Fòk moun sa, wi. Misyon an pa fasil. Se vre nou banm foto a menm. Yo men sak pase menn, ou relem la menn, gen espwa wi menn. Mwen son ti kòb wap banm la wi. Pase bagay wap banm mwen menm non menn. Ki bagay kòb sa menm? Pase menm gen sèm mwen la menn, depi avan yè la menn, manzè bezwen al aprann bagay kosmetoloji menn, pa gen kòb menn pou m al aprann kou a la menn. Yo menn, men poukisa m rele w papa? Sak pase banm pawòl mwen. Avan yè map pase, map sot dèyè ti pitit mwen an lekòl. Epi, m kwaze avèk 2 lari. Ou fou, ou di m 2, m wè kiyès? Ou di m 2 lari. Yo mande m 100 goud, m di yo m pa gen. Wi, sak pase? Epi nan demen si Dye vle ankò men, m kwaze a mesye yo, yo mande m yon kòb poutèt m pa ba yo. Konn ti fi la tèlman obsève m men. Sa vle di nan 2 jou. Wi, nèg yo ap mande. Premye jou a yo mande w 100 goud. M pa ba yo. Ou pa ba yo l. Non men. Dezyèm jou a yo mande w 100 goud. M pa ba yo. Kon ti fi la obsève w la. O manman, ou gen kòb ou te ka bay timoun yo 100 goud la pou sa m ap fè sa bay. Timoun nan pale avè m tèlman lèd men. Bon, ban m di w yon pawòl. An reyalite, baba, fi la gen rezon wi men. Kòman sa menm? Fi la gen rezon, si w gen kòb menm, ou konnen w gen nan men w menm. Ou ka jere sa menm. Imajine w, pandan ke timoun yo mande w 100 goud. Ou te ka di, a, m ka pa kapab ba nou 100 goud la non, men 10 dola m ba nou. Yo, timoun menm se ensekirite tèt li l ap jere tou wi. Ah menm ke sa menn, kwè m jwenn 100 goud m bay. Ti gars pa mache tèlman nan zòn nan. Wap fè li, wap oblije fè l. Map fè l. Yo pap di non. Lè li ka fèt lan, lap tou fèt. A 9 è, a 9 è menn nap gen bezwen nèg yo menn epi. Yo, an palan de pale de sa mesye, mwen menm, pandan nap di misyon bagay, bay kòb tou pou mwen wap regle wi frèm. Oh, m pa Ap di misyon nou pale de kòb ankò, kòb map Talè, yo, fon ti kalme w nan baz sa la, tande papa. Mwen, bon m sou misyon. Yo, sak pase ou te bay misye djòb tou menn? Pa ban m djòb. Yo, m pran kòb la menn epi m goumen dèyè li menn. M bay pwoblèm pou pran dèyè m nan, e si w ka pran m nan tou wi zanmi. A se granmoun nou la. Yo, fò nèg yo deplase la menn. Mesye, mesye, yo, Kiki. Mesye. A 9 è menm nap gen bezwen. Deplase. Sak pase, nou poko di m konbyen kòb. Ban moun 100 goud ap deranje w? Ah, m pa di l ap deranje m men m pa t nan pozisyon pou m te ba yo l men. Ah monchè men nou gen kòb la men, ou bay ou pap bay li menm. M konnen se sèl moun ou anvi bay kòb. Gen moun pap travay pou ou, ou pap ba l lajan. E konsa m fonksyone menm. Ah, li pa fèt konsa menm. Pablo, a ou te ankò, timoun nan nan lekòl byen chè. Byen chè nan lekòl. Fò w ka fè zèv menm. Paske moun nan lari sa yo papa, dèfwa se yo k ka sove w papa. M pa fè zèv avè w. Menm si m pa zanmi yo. M gon lòt zanmi m ankò m pa fè zèv avè l menm. Chè men, bon, kòm te gen bagay la m ta swete pou sa pa ta rive ankò men. Pwochèn fwa menm si yo mande w 100 goud menm, si w ka ba yo 30, ba yo 30, li pap deranje w menm. An palan de sa menm, m te gen sa pou m di w menm, m gon lòt zanmi m menm ki vin, m pa konnen kòman fè antre nan kòlèt mwen, pitit yon dam bò lakay la menm, m te gen pou m prezante w li paske w konnen de m gon zanmi menm, fò m mete w okouran premye zanmi m menm. Pa fè nenpòt zanmi non papa. Nou bezwen misye. Ou konnen. Pa fè nenpòt zanmi non. Paske bagay yo pa dous menm. M konn sa deja baz. M konn sa, m konnen e bon zanmi m ou ye men m poko fè l konfyans a 100 pou 100 men m konnen fò m moutre w li kanmenm vle pa vle men. Ou ka byen fè l la, sigarèt lan pa fimen la. Depi w byen fimen nan ti ba sa w vini. A ou konnen fò nou distrè nou men. Ti ba sa, yo di m yo ka ede mèt ba sa. A ou konnen fòk nou ede wi. Deplase. Bon koko bay misyon n bal. Ok, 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 talè Nou an misyon. Kiki. M gon emosyon wi bòs la. Wi, sa w di an reyèl wi, nou poko fin fè misyon an. Men kou nou pral di nou, lè ke nou fin fè misyon an, oubyen tou anvan ke n ap fè misyon an, ap moute machin Yo baz, w ap fin fè misyon baz, w ap pot nèg a pou mwen frè m epi m ba w kòb ou menn. Bon kòb, konbyen kòb li ka ye konsa? N ap ba w kòb. Depi w fè Zanmi m, tou fè pou tout afè m baz. Nou p ap ba. Kòman w ap fè misyon an? Ba travay pou goud non, 2 milyon dola mesye. Yo baz, pote l vivan. Talè, talè. 1 milyon dola. Pote l mouri, chaje. 2 milyon dola, kisa w ye? Yo, nou pa nan pèdi tan a nèg yo. Yo baz nou fin pale wi. Tèt frèt. Good job wi. Epi pa banm lame bòs. M pa pastè, pa banm lame men. Lòt semèn nan mesye. E respè l ye. Yo. Nèg sa yo pafwa fè m konn sa avè yo, mwen te wè nèg sa yo fè kaka nan peyi. Li se mwen 2 milyon dola e menm 1 milyon dola l pap jwenn. Depi m fè misyon an m vini. Misye fin fè misyon an. An sa k genyen nan jou la map. An sa k genyen wa tcheke m pita. M ap rele w. An wa rele m. Mwen dakò bòs, pa gen pwoblèm cheri. Pa gen pwoblèm. Ou rele nèg la pou esplike l yon bagay kounye a vin di m genyen m te ka bay nèg fò m fè zèv. Depi wap sèvi nèg la li toujou bezwen pou wap sèvi lòt moun tou menn. Ki bagay nèg sa, ki bagay sa oh papa. Fòm leve menn, fòm vire dèyè a pou m wè sak genyen. Misyon an baz n ap elimine tou le 3 nèg yo. N ap elimine paske nou se danje. Paske wè kòb bòs la ba nou an, li pa ka pou lòt nèg pou nou 2 a. Ebyen sa n ap fè, ban m kontwòl devan nou. Anvan n ale menm. Sa n al pou bòs la. Wè nèg ki mande nou 2 milyon dola, n ap mande bòs la 4 milyon dola paske djòb la pa fasil.